Bon, mezanmi, kote sa prale nan peyi sa? Se vrèman yon bagay ki tris. Se vrèman dwòl. Apre plis pase 200 zan endepandans, nou toujou kontinye ap mouri ak grangou. Toujou kontinye gen vyolans toupatou. Politisyen yo deside fè sa yo vle, sa yo pito avèk pèp la. Yo pa panse reyèlman avèk pèp la. Yo aji nenpòt kòman. Yo di sa yo vle e yo fè sa yo vle. Kòman nou kapab konprann pou yon pèp k ap soufri e lòske li deside revòlte, pou l jwenn moun k ap fè kritik? Non. Mwen di non e mwen redi non ankò, se vrèman ase. Li lè li tan pou nou panse pou pèp la, nou menm ki se dirijan nanchon sa. Li pa nòmal pou n ap byen manje chak jou epi pèp la ap mouri ak grangou. Li pa nòmal pou pitit nou pral lekòl aletranje tout lasent jounen e pitit pèp la li menm nou kenbe l anba yon manifestasyon. Mezanmi, tèt chaje. Se vrèman tris. Sa depase yon tèt chaje. Paske jounen jodi a, kote kòb nou an, ki se goud la, l ap pèdi valè. Kote se kòb Petwo Karibe a, ki te la pou l te kapab itil nasyon an pou devlopman, pou sante, pou edikasyon. Men kote kòb sa jounen jodi a? E jodi a, jounen jodi a, jan ke m kapab di l, se sa ke n ap ret tann. N ap tann jijman an. Jijman kòb Petwo Karibe a. Paske, sa ke nou menm pèp la nou bezwen konnen, èske gen yon inosan nan kòb Petwo Karibe a? Èske yon politisyen kapab di wi li inosan? Si nou jwenn de, nou p ap jwenn twa. E si apre twa nou ta jwenn yonn, konnen lòt ki vin pou katriyèm nan konnen se yon je chèch. Li lè nou menm pèp la pou nou bon jan revòlte, pou nou mare fache ak tout politisyen k ap mete nou devan, k ap bay nou 1000 goud pou nou regle zafè yo. Li lè li tan pou nou panse pou tèt nou, pou nou panse pou avni nou. Paske nou menm jounen jodi a k ap grandi, nou pral gen pitit demen. E anpil fwa pitit nou yo pa prale, y ap deplase, y ap rete la pou yo viv. Men mesye sa yo ki se senatè yo, ki se depite yo, ki se prezidan, ki se minis yo, yo gen pitit yo k ap viv aletranje. Yo lekòl aletranje. Yo toujou ap fè elòj de sa. Pitit yo nan tèl high school. Wi, yo fè high school. Men e nou menm, nan ki kolèj ke nou frekante? Jan ke m kapab di, se vrèman tris. E se vrèman lèd. Se vrèman yon wont. An nou leve kanpe. An nou di non. An nou di se ase. Yo tout, pitit yo ap viv, pitit yo ap viv aletranje. Epi ti pitit malere menm pa ka al lekòl, y ap kraze peyi a. Y ap fè vyolans nan peyi a, anyen pa ka fonksyone. Timoun pa ka al lekòl, anyen p ap mache nan peyi a. Epi pitit yo menm ap plen sèvo yo, plen tèt yo. Epi pitit malere menm ap soufri. Alon peyi, papa. Alò, se sa ki tris la. E se sa ki lèd la. Pitit yo ap byen viv. Epi pitit pèp la nan malsite. Koripsyon. Koripsyon. Koripsyon se yonn nan bagay ki detwi pa sèlman prezan peyi a, men ki detwi fiti peyi a. Koripsyon, jan ke m te deja di l, se yon kansè. Koripsyon, se palto lanfè sou do tout pèp. Koripsyon, se yon mal. E si gen yonn nan bagay politisyen nou yo pi fò ladan, se nan fè koripsyon, se nan fè vyolans, se nan fè youn rayi lòt, e antre yo, se youn k ap manje lòt. Koripsyon. Li lè li tan pou nou fini avèk sa. Li lè li tan pou nou di non. Men, revolisyon ke mwen menm m ap preche a, revolisyon ke mwen vle a, se pa yon revolisyon menm jan tout lòt moun yo ap di revolisyon, revolisyon. Jiskaske y ap bat pou yo fè mo revolisyon an pèdi sans li. Revolisyon ke m ap pale a, se pa yon revolisyon kote l pral melanje avèk kòb okenn moun. Nan jou revolisyon an, jan ke l di nan im nasyonal nou an, nan mitan nou pa dwe gen trèt. Nou p ap pran kòb trèt la e nou p ap mache avèk trèt la. N ap frape chak pòt. N ap antre nan chak kay. N ap antre nan chak lakou pou nou preche revolisyon an. E nou chak n ap bezwen pran konsyans. Paske si nou pa pran konsyans, nou p ap kapab fè revolisyon sa. Sinon, n ap dekouraje. Nan jou revolisyon an, se gason pa kanpe. Nan jou revolisyon an, p ap gen dòmi. Lajounen kou lannwit, n ap mare fache avèk sistèm nan. Vyolans. Se sa ki plis nan peyi a. Vyolans. Nou fè vyolans la nan tout sans. Fizikman e vèbalman. Vyolans, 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 vyolans. Jiskilè sa ap sispann? Nan yon peyi kote politisyen yo gen foli pouvwa. Yo tout vle prezidan. Yo tout, yo tout, yo tout. Paske yo bezwen vin plen dyakout yo. Pandan ke pitit pèp la pa kapab bwè lèt. Ti bebe yo ap soufri sou kabann lopital. Pandan ke nouris yo pa kapab manje, peyizan yo, nou pa panse avèk yo. Grangou. Kòman w ta vle yon peyi san travay, yon peyi kote se dyaspora a k ap soutni l, Kòman w ta vle pou peyi a pa gen grangou? Paske chak jèn ki rive nan yon nivo, swa reto oubyen filo, li pa deside antre nan yon pwofesyonèl, si toutfwa l pa kapab antre nan yon inivèsite. Epi l tèmine, li di non, se ke m tèmine, m p ap antre nan okenn lekòl pwofesyonèl. Paske l twouve ke l trè raz. Men pandan se tan, nou jwenn yon leta kote l pa ankadre okenn jèn. Yon leta kote li pa bay pitit pèp la regle anyen pou li. Yon peyi kote okenn lòt peyi, okenn lòt moun rich pa vle vin envesti. Paske tout lasent jounen se vyolans. Paske koripsyon anvayi peyi a. E pèp la rete nan grangou. Pèp la rete nan malsite. Lanmou. Lanmou youn pou lòt. Lanmou pou Ayiti. Lanmou pou timoun k ap grandi yo. Lanmou pou jenerasyon ki gen pou vini an. Lanmou pou drapo a. Lanmou pou papa nanchon an. Lanmou pou tout mesye Vètyè yo ki te fè 1803. Lanmou. Tanke nou pa gen lanmou youn pou lòt, se tanke n ap kontinye soufri. Tanke nou pa gen lanmou youn pou lòt, se tanke n ap toujou rete nan malsite. Paske avan tout bagay, se lanmou. Lanmou. Se nou menm ki pou met tèt nou ansanm, ki pou fè lanmou antre nan peyi Dayiti. Si nou pa met tèt nou ansanm, tout jounen n ap kraze brize, p ap janm gen lanmou. Lanmou, sa k lanmou an? Se nou menm ki lanmou an. Se pèp ayisyen ki pou met lanmou nan peyi. San sa, p ap gen lanmou. Pitit bandi ap tonbe, ti krik, ti krak. Ou tande sa a, li gen pati pa l, lòt la gen pati pa l, epi dife, tout sa k ap konstwi se dife. Si se konsa, p ap janm gen lanmou nan peyi Dayiti. Wi. Jan ke nou kapab di l, lanmou an se mwen menm, se ou menm. Paske lanmou an pran vi nan nou menm. Lanmou pran vi nan chaken de nou menm. Lanmou ankò yon fwa, se mwen menm, se ou menm. Se nou ki pou mete tèt nou ansanm. Se mwen ki pou aprann renmen w, ou menm pou aprann renmen m. Pou m aprann soufri lòt moman ke w ap soufri. Pa yon soufrans blofè tankou politisyen yo ap fè l la, ap montre ke yo renmen pèp, e poutan se zafè yo y ap regle. Nou bezwen gen yon vrè lanmou. Yon lanmou kote li pa gen okenn ipokrizi ladan. Tèt ansanm. Si gen lanmou, ap gen tèt ansanm. E si gen tèt ansanm, ap gen devlopman. Tèt ansanm, se nou menm ki pou met tèt ansanm pou nou rekonstwi Ayiti. Si nou pa met tèt nou ansanm, n ap viv chen manje lòt, p ap janm gen yon Ayiti. Se nou menm ki peyi Dayiti. Wi. Avan tou, se nou menm ki peyi Dayiti. Se pa pyebwa yo. Se pa lamè a. Se pa rivyè yo. Men avan tou se nou menm. E lòske nou di Ayiti ap soufri, se nanm nan, se nou menm. Nou gen yon bèl drapo. Mwen menm pèsonèlman, m remèsye Desalin. M remèsye Kapwa. M remèsye Christophe Pétion e tout lòt mesye yo ki te batay yo, e tout lòt medam yo ki te kontribye nan jou sa. Men, apre plis pase 200 zan, nou vin gen yon pakèt politisyen chalatan, yon pakèt politisyen ki pa gen yon vrè lanmou pou peyi.